M t ap santi m pa konfòtab lefèke zye m ban mwen elèv la pa byen pòte l. Donk, mwen gen ti frè tou, mwen gen pitit tou. Mwen wè mwen dwe ranje elèv la, mwen dwe tache bouton chemiz li, mwen dwe ede l mete inifòm nan ki fèt pou antre andedan pantalon an, mwen ede l fè sa. M ap di bonjou avèk Koudè Enfo ki souvan nan lari an. E m ap di bonjou tout entènot yo. E non pa m se Ocelito Pierre, mwen s on polisye ki afekte nan sèvis sikilasyon Gonayiv. Alò, mwen se moun Gonayiv tou. Se vil mwen, se vil natal mwen, se lakay mwen. Donk, e kotidyènman, nou toujou nan lari an pou nou fè rantre dè klas, epi tou pou nou travèse elèv, travèse moun ki a mobilite redwit. E se nan optik sa a, w ap toujou wè prezans polisye sikilasyon yo. Donk, nou menm polisye sikilasyon, nou pa sèlman fè sikilasyon, tankou jis pou nou debloke lari, jis pou nou evite anbouteyaj, men nou voye je sou elèv yo tou. Paske elèv la li menm, li elèv jodi, l ap otorite demen. E m t ap santi m pa konfòtab lefèke zye m ban mwen elèv la pa byen pòte l. Donk, mwen gen ti frè tou, mwen gen pitit tou. Mwen wè mwen dwe ranje elèv la, mwen dwe tache bouton chemiz li, mwen dwe ede l mete inifòm nan ki fèt pou antre andedan pantalon an, mwen ede l fè sa. Donk, m panse sa ap sèvi elèv la e si l te konn wè lapolis avèk yon je ki, avèk yon move je, kidonk, l ap wè polisye yon lòt fason. L ap di.